Kouzen, m tèlman kontan ke ou vini pa rapò jan m wè peyi a ap devlope la Ayiti. Pa gen avni pou jèn yo menm non. Kouzen, kòm ou pa la, ou pa wè pitit. Gras a Bondye ke ou pa la. Anyen pa bon menm. E ban m di w non, e kijan fanmi yo ye? Fanmi an, ah, yo la, y ap fè jifò. Paske m te konnen manman w, ni papa w ak tonton w, e moun ki te renmen fè ti mayi, ti manyòk, ti afè yo anba. E di m non, kijan w kite yo anba? Kijan w kite fanmi? M tèlman kontan w bò kote m, gason. Rasèl, ou tèlman kontan non, m tèlman kontan mwen menm. M pa konn kijan w di, si m te konn pale franse, m t ap di l an franse. Men nòmalman kouzen o, se gras a Jezi ou Bondye ki fè m te moute bagay volant sa. Kijan w wè peyi a menm pandan ke w rive isi a la? Kijan w wè peyi a? Kouzen, peyi a anfòm, peyi a anfòm wi. M pa t panse si peyi a lòt bò, letranje, si peyi letranje te bon konsa non kouzen. Peyi nou, an di nou, w ap viv yon kote. Kote kòmsi leta egziste men. Ou wè non kote gen jistis. Sa vle di ou wè kote ou ye la si ou konn sa w ap fè, tout afè w ap oke la kouzen. Enben kouzen o, men m pa kache w di w mwen menm, depi le jou ke w wè m moute ti bagay volant sa m vin la mwen menm, m deja gentan konnen m pral byen viv. Ou gen pou wè m pral gran nèg wi. Nou pa ri kouzon. Nou, m santi m pral gran nèg. Bèt sèye. Pase, nòmalman, nòmalman, Ayiti pa bon menm. Bèt ta grav anba. Wi. Ok, ok, pa pwoblèm. Pa gran nèg, pa gran nèg. Bon, chè kouzen, e, ou pa bezwen timid. La se kay ou, mete w alèz. Non, m pa, m pa ka ban pwoblèm mwen la. Bon bagay mwen la, freo, fon bagay la. Non, banm, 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 lè m chita, yo di m ladan pou m fè bezwen, pa sa? M wè l twò bèl kouzen. Non, sa se twalèt. Ah! Nou konnen Ayiti yon tou fouye. Ayiti mwen ba lan Wi, nou konn. M panse e kèk fouye Jilbè, wi. Non, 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 sa se twalèt, sa se twalèt. Epi tou, gen lavabo, gen twalèt la, se la, e konsa ke nou fonksyone. Lavabo, sa k lavabo a, wi? Ay, se, wè, lavabo a, se la ke ou bwose dan w, lè maten ou ka gentan li, ou pa gentan pral nan douch lan, ou bay l ti dlo nan vizaj ou. E konsa nou fonksyone pa bò isi. Li kòm yon bwòs, kòm ou di la. Non, w ap wè, w ap wè gen yon ti bagay pou leve. Ah, bon, kòm m gen yon apèl pou m fè la, gade, silvouplè, ou wè, konnen, pran fiks la pou mwen, silteplè, pou m fè yon apèl koze. Fiks, se pa fiks, wi. Pou m fè yon apèl, yon telefòn. Bagay ki anndan. Wè, bagay wè ki toujou wè ki bèl la konsa. Yon ti kòd konsa. Kouzen, w ap fè m ri monchè, ale non. Ok, kouzen. Ok, m ap tann ou. Fè vit wi, pa rete non. Lè ti bonòm nan gentan vini la, de twa jou l gentan byen, ti po l gentan bèl. Ayiti genlè pa bon ankò vre, se. M pase yon apèl la pou m rele antrepriz la pou m wè si yo te ka ba m yon ti travay. Bon, dat sa m voye l al pran yon telefòn fiks la. Kouzen! Men kouzen an genlè fou. M tèlman bagay aletranje a biza. Kouman m pral pot fiks sa ba li la menm menm? Oh, oh. Kouzen! Wi! Kouzo! Wi, kouzen! Men telefòn sa m pa konnen li modelize. Kòman sa kouzen? Epi tou ki kouzen? Li pa vle soti non. M voye w telefòn, ki wout ou pran la? Bon kouzon, men telefòn nan la wi. Ki bò, ki wout ou pran la? Men telefòn nan la kouzon, ou di m telefòn flix, flix, men bèt la la, men ni wi, men ni wi. Kouzen, la se sal de ben wi. Sa w vin fè la kouzen? M voye w telefòn. Men kouzen, men telefòn nan kouzen, m pa ka konprann, m pa konprann telefòn nan, m wè m peze sa, li bay dlo. M telefòn a dlo. Pa gen istwa.